Lè yo mande madan pastè gen, li di non tonbe m te tonbe. Bon, pèp la dakò avèk sa. L ap sere pou mari, alelouya. Ou konnen, alelouya, li fè yon stwok, li mouri. Fi a mouri sou kabann nan, si tèlman fi a pa gen enpòtans pou misye, misye pa menm konn si fi a mouri. Mezanmi, alelouya, glwa a Dye. N ap di w si w poko prè, alelouya, pa fè maryaj pa emosyon. Maryaj se yon bagay ki sakre. Alelouya, glwa a Dye. Lè de moun ap viv, pa gon kesyon, alelouya, afè pa. Mwen menm avèk madanm mwen la, li gen don pa l. Mwen gen don pa m. Sa pa vle di fò m rayi Evanjelis Mimi. Pou don pa m. Sa pa vle di Evanjelis Mimi fò l rayi pou don pa m. Pastè pou don pa l. De don sa yo nou pran yo nou kole yo ansanm. Epi fè dife. E pou l fè dife pou nou avanse. Madanm mwen, alelouya, li chante. Mwen menm mwen chante. Madanm mwen se yon konpozitè, alelouya, li konpoze chan. Mwen menm m konpoze chan. E pifò albòm yo se li menm ki ekri pifò mizik yo. Alò m pral gen jalou pou sa, pou kisa la? Okontrè m santi m kontan lè madanm mwen ban m yon tèks epi m ranje kò m, ou konprann, pou m chante tèks la avèk fyète. E ou gen vwa pou sa. Amen. Madanm mwen di cheri men yon chante la mwen ekri la, sa e ou gen vwa pou sa. Amen wi. Pa ka gen jalouzi paske alelouya, les deux deviendront une seule chair. Amen wi. Madanm ou pa ka bezwen kouche avè w pou w ap mande pou w peye l. Sa pa biblik. Li pa biblik. Lapè Bondye avè w. Sa vle di byeneme nan le Senyè, alelouya, m ap di w sa jodi a, alelouya, li fè lèd, li sal, alelouya, glwa a Dye, alelouya, e pou jan sister a pral anba tè. Nou pral rantre nan dezyèm pwen an, Evanjelis Mimi, alelouya, rete nan pwen sa, e n ap tande w Evanjelis Mimi. Amen, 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 amen. Si mari m, mwen menm mwen konnen, mari m li menm li gen plis, li gen plizyè don. Lè w wè l kenbe yon mikwo l ap preche se gwo koze. Lè w wè l ap adore se gwo koze. Epi m chita pou m ap gade mari m, m ap di Bondye mèsi pou don an. Mwen menm mwen gen don pa m. Se toutan m ap di sa, don pa m, wi m konpoze mizik. Nan de twa segond la, m gade pou jounen m kapab konpoze nenpòt 10 mizik. Si m di m ap konsantre m pou Bondye, Sentespri Bondye ban mwen, m ap konpoze. Mari m konpoze tou. Men mwen menm, m gen dwa konpoze, li konn konpoze, men mwen, li toujou di sa, ou gen don sa. Don pa w la plis pase m, pase ou menm pou jounen ou ka ban m nenpòt 10, mwen menm, m pa ka ba w 10. Men li menm, li chante, mwen m konn konpoze mizik la. Se li pou chante l, paske vwa pa l, li gen vwa pou sa. Bondye fè l pou sa, mwen menm mwen chante, men m pa ka parèt devan vwa l, m pa ka parèt vre, men se mari m li ye, tout sa k ap fèt, nou fè li ansanm, nou fè l ansanm. Bon, an nou pran egzanp Evanjelis Mimi, alelouya, men nou gen, nou gen kat bank akawont nou Evanjelis Mimi, alelouya, pa Evanjelis Mimi an pèdi. Pa m, bon. Bon, se pa m nan li oblije itilize. Alelouya, li pa janm ale nan bank la pou l al dèyè kat pa l, men se pa m nan li toujou itilize. Alò, èske m oblije gen pwoblèm pou sa? Non. Èske m oblije bay madanm mwen pwoblèm pou sa? M pa ka ba l pwoblèm pou sa, paske tout kote l ye m la. Nou la. Li agoch, mwen agoch. Li adwat, mwen adwat. Ou p ap wè nou. Ou p ap wè youn pou pa wè lòt. Epi ou konn sa k pwoblèm mwen, Evanjelis Mimi? Pandan mesye yo ap pale sou pwoblèm sa, Evanjelis Mimi, sou divòs, alelouya, lè yo wè mwen menm ansanm avèk madanm mwen, yo gen pwoblèm. Yo gen pwoblèm. Kalkile w byen, on pastè nèke rete, li wè m avèk madanm mwen, li di sa fè misye pa mouri. Ou konprann? Olye pou l ta lapriyè, pou l ta di, alelouya, a ban m priye pou koup sa yo, pou yo rive, alelouya, li mande pou m ta mouri. Men m rebuke li lakay li o non de Jezi. Paske m gen travay Bondye m ap fè, alelouya, e sa m ap fè e pa bagay magouy k ap fèt. Evanjelis Simi, nou wè sè Rose t ap soufri anndan mezon an. E alelouya, lidè yo, alelouya, alelouya, dakò pou l soufri anndan mezon an. Lidè yo dakò, alelouya, pa gen youn ki ba l yon konsèy, ta rele, alelouya, pastè Jòj, m ap di e pastè l ye, e pastè Jòj. E nan, alelouya, nan tep sa a ki te pase depi 2017, e pastè Jòj pa janm monte pou l ta di non. Men kiyès ki pastè Jòj? Men ki moun mwen ye? Sa madanm mwen di a, se pa vre. Alelouya, li jis rete an silans, alelouya, e jiskaske sister li menm li vin mouri. E legliz kote l te mache, alelouya, glwa a Dye, fè yon gran, alelouya, fè yon lòt bagay ki pa bon ankò, evanjelis. Ou tande yon bagay konsa, alelouya, glwa a Dye, e de moun sa yo, se pou rankontre avè yo. Se pou rankontre avè yo. Wi! Li te oblije rete nan kay la poutèt timoun yo, men kounye a èske timoun yo p ap viv? Timoun yo ap viv. Y ap viv. Kounye a li mouri, li mouri pou kont li. Pou kont li. E sa k fè byeneme nan Lesenyè, n ap di w si w pa pwason, w pa rantre nan nas. Ou poko prè pou marye, alelouya, chita, alelouya, pou tande levanjil, alelouya, glwa a Dye, lè w prè a, w a marye. Amen wi, amen wi. Alelouya, byeneme nan Lesenyè, mwen menm etanke on pastè, on nèg, m pa konn si gon pastè anba, m pa konnen ki lidè k anba, m pa gen pwoblèm avè w, ou mèt jije m jan w vle. Mwen menm etanke on pastè, alelouya, glwa a Dye. Alelouya, m p ap tolere okenn medam, ni gason, pou toulède bò. Alelouya, glwa a Dye, alelouya, pou w ap pase mizè, pou tonbe fè stroke, ou fè yon dezyèm stroke, e pou mouri. Non, sa byeneme nan le Senyè, glwa a Dye, alelouya, sans ipokrit sa, alelouya, glwa a Dye, li pa, li pa, li pa, li pa nan mwen. Lapè Bondye ansanm avè w. M pa pral preche sou rezo sosyo pou m di w pou divòse, pou kite mari w. Men yon ka konsa ki reprezante, byeneme nan le Senyè, pitit abandone manman, mari a abandone madanm, e kay la tèt anba, e sister a li menm, alelouya, misye ap fòse sister a chante, menm sou chèz woulant li potko kanpe. Alelouya, l ap fè l mande agoch adwat, li pa gen aksè sou lajan yo. Byeneme dan le Senyè, an nou serye. W ap tande nan voice la, alelouya, glwa a Dye, alelouya, li achte kay pou 19 mil, on tè, on tè pou 19 mil dola, alelouya, glwa a Dye. E pandan se tan, sister a li menm se moun Okap, alelouya, byeneme dan le Senyè, nou konnen kòman li achte plizyè. Youn nan bagay e ki fè mal la evanjelis Simi, nou pral rantre ladann. Men sa k fè mal la, pataje live la byeneme. Men sa k fè mal la evanjelis Simi. Se lefèt ke sè Rose, Jòj mouri m ap gade maten an nan yon live, alelouya, y ap mande pou fè antèman l. Sa mesye m pa dakò avè l. E sa ki rèd la w ap gade m le monde ki m ap tande yon radyo, yon moun k ap pale ki di konsa ke E pas, gon pastè ki te preche, li di atis ayisyen yo, lè yo mouri se kèt yo fè pou yo, kounye a la, men se kèt y ap fè pou, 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 pou sè a. Ki pa bèl, ki pa bon. Bien-aimé dans le Seigneur, m ap di l sa ankò. Tout, alelouya, animatè, m pa bezwen konnen pastè, k ap pran timoun sè Jòj yo pou vin mande byeneme, e sal n ap sal, premyèman nou sal e vizaj timoun yo, nou sal, alelouya, vizaj levanjil. Amen wi. Si sè a pa travay pou sa, tout kote li konn al nan konsè, kote yo peye l, kote yo pa peye l, tout pastè sa yo ta sipoze reyini, alelouya, glwa a Dye, te mèt mwen menm. Alelouya glwa Dye bon e pastè Robenson mwen gen radyo pwisan gèrye alelouya nou pa bezwen ap monte sou radyo alelouya nou bezwen èd pou sè jòj paske alelouya e pat gen preparasyon ki fèt alelouya glwa a Dye nou bezwen konbyen konbyen ou ka bay alelouya paske alelouya sister a nou lap lèd anpil pou nal mande sou rezo sosyo lap lèd anpil pou nal mande sou radyo m pa gen.